kwè l, se pou w resevwa l dans le nom de Jésus de Nazareth. Nou deklare pandan de men w anlè, alelouya, amèn wi, gen moun, amèn wi, ki gen papye yo nan kòbèy sa. Gen moun tou tèlman lwen, yo pa kapab gen papye yo nan kòbèy sa. Men nou kwè ke, alelouya, pandan de men yo anlè, se pou. Bondye beni legliz. Pa janm gon moman de la prezans de Dye ki pèdi. Èske legliz avèm aswè? Yeah, li pa janm pèdi. Tout moun kap gade sou Facebook, sou YouTube, kontinye branche, envite yon lòt grenn moun branche avèk ou pou ka beni nan 40 jou a. M pral li yon sèl grenn vèsè pou ou aswè a, à la gloire de Dieu. Map mande w pou banm 3 segond anviwon e o plis. Pou nou kapab li yon grenn vèsè à la gloire de Dieu. Se Josué premye le vèsè 6. An nou fè yon ti kanpe rapidman. Alelouya. Jure à leur père de leur donner. Bondye beni legliz la. Gad yon moun, di l ou nan plan Bondye. Ah, ede m preche aswè a, paske aswè a m ap preche anpil e ou k ap preche levanjil la. Bondye beni legliz. Gade yon twazyèm moun, kale je w nan je l, di pitit ou nan plan Bondye. Si w kwè sa frape men w epi w mèt chita. Bondye beni legliz. Yè maten nou te kòmanse preche ansanm avèk. Yè swa nou te wè anviwon 2 pwen ansanm avèk ou ki te trè enpòtan pou yon sèvitè de Dye e kapab akonpli misyon l. Premye mo nou te wè avèk ou se te obeyisans. E nou te di w chak fwa ou obeyi ou pa ka pèdi batay. Paske obeyisans gon sekrè ladan l. E answit m te di w pou beni fòk ou konnen misyon w. Ou pa ka beni san w pa konnen misyon w. Men aswè a, m vle wè avèk ou ankò nan menm liv Jozye a, m vle fè yon remak ansanm avèk ou, e petèt m ka gentan wè de pwen ansanm avèk ou paske fò m voye w ale bonè. E pa pou san rezon mwen di w ke ou nan plan Bondye. Pa bliye ke nou gen yon bèl tèm ki di Bondye pap bay vag nan dosye w yo. Aswè a, la première chose pou souliye, ou dwe aprann ke Bondye trete chak ka yon fason. Èske legliz la avè m aswè a? M pa prale rapid men m vle w konprann levanjil la. Bondye beni legliz la. Mwen di sa, mwen di w ke gen anpil dosye, men tout dosye pa trete menm jan. E pa pou san rezon, e gen yon otè Jovenel di, li di ka pa m nan pa ka ranvwaye demen, dosye pa m nan se yon emergency li ye. Èske legliz la avè m aswè a la? Legliz èske m mèt avanse? Gen moun, anndan dosye l la, li gen yon dosye ki gen yon plan ladan l. Èske legliz la avè m aswè a la? Youn nan remak m vle w fè, m vle w konprann ke Jozye pa yon moun ki rantre sèlman pami pèp la epi Bondye jis chwazi l pa aza, oubyen petèt Jozye t ap pase epi gen yon lide k monte nan tèt Bondye, li di ke a ban m pran Jozye pou m mennen Jozye, pou Jozye kontinye fè travay la. Men lè w ap remake, w ap gade anndan tèks la, si w li l nan vèsè ke m sot li ansanm avèk ou, li pa di Jozye, fortifie-toi et prends courage, car c'est toi. Lè l di car c'est toi, se pa frè w, se pa sè w, se pa kouzen w, se pa kouzin ou, se pa manman w, men se pa papa w, men c'est toi. Bondye beni legliz la. Otreman di, an kreyòl, se ou menm menm. Mwen santi Jozye te dans le plan de Dieu. Ban m di w yon bagay, gon moun ki chita la, anndan dosye l la Bondye te gon plan pou li. E m ap di w yon bagay aswè a, si Letènèl pa t gon plan pou ou, ou pa t ap ka nan levanjil ankò. Bondye beni legliz la. Gen moun ou wè l ap chante, l ap adore, l ap loure, li nan yon plan, nenpòt sa k rive, lavi l pa ka pase. Ou konn sa m renmen nan Bondye? Lè ou nan yon plan, aksidan pa ka retire w nan plan an. Pèp la pa avè m non mesye. Bondye beni legliz la. Pèp la pa avè m. M ta avè m aswè. Mesye, ban m redi l. Mwen di, men sa nou renmen nan Bondye. Paske yon manman ka gon plan pou ou. Epi w fè yon aksidan. Epi w mouri, di m te gen tèl plan pou ou. Mwen di ke lè w nan plan Bondye, aksidan pa ka retire w nan plan. Sa vle di dosye m nan, aksidan pa ka delete li. Paske sa Bondye di ak bouch li, men l ap akonpli. Se pèp la pa la. Bondye beni legliz la. Men sa m renmen nan Bondye. Lè Bondye gen yon plan pou ou, maladi pa ka anpeche plan. Lè Bondye gen yon plan pou ou, move lavi pa ka anpeche plan. Menm si w soufri, plan ap akonpli kan. Ban m di w yon bagay, m wè gen moun anndan legliz, lè yo wè yon moun ap soufri, yo tonbe pale l mal, yo tonbe kritike l, yo di gad eta sè entèl. Aswè a, menm si w ta fache avè m, m ap di w sa, gen moun ou wè k ap soufri w ap pale l mal. Si e ou k te nan plas ou, ou t ap fè tenten deja wi, Bondye beni l. A ou genlè pa avè m aswè a la. Amèn, amèn wi legliz la. Amèn. Gen moun ou wè k ap soufri, w ap pale l mal, w ap kritike l. Si se ou k te nan plas moun sa, ou te chite deja, ou te plase deja. Bondye beni legliz la. Gen moun li nan plan Bondye, menm si l ap soufri, l ap kenbe. Menm si l ap soufri, l ap fè levanjil. Menm si l ap kriye, l ap fè levanjil. E m ap di w yon bagay, menm si moun jete l, Bondye p ap jete l. E m ap di w yon bagay, Bondye tèlman terib, lè w nan plan l, li pa chwazi peyi pou l delivre w. Pa gon kote w ye Bondye pa ka de. Gen moun lè l fèk vin Etazini, Etazini te vle detwi l paske nòmalman li soufri anpil pou l rive. E gen moun ki chita la, si m ta ba l mikwo a, li ta kòmanse pale, li ta kòmanse eksplike ki imilyasyon l pran, ki desepsyon l pran. Men gwo tèks chante l di, chak pa mwen fè, Sovè m ale devan m, ak men li kondi mwen nan bon chemen, amèn wi, nan zòrèy li, alelouya, mwen pale m adore li, li se fòs mwen lè mwen mache a avè l. Gen moun ki chita la, vle pa vle l ap beni kanmenm, vle pa vle dosye l ap manyen, paske se pa li k mete l chita legliz la, men se Bondye k rele l. Ou mèt pale l mal, l ap beni. Ou mèt twaze l, l ap beni. Ou mèt fè tripotay sou li, l ap beni. Ou mèt gade l sou kote, l ap beni. Ou mèt di l vin twòp nan karantèn nan, l ap beni. Paske se pa sa w pral di a k ap fè l beni, men se le plan de Dieu nan lavi l k ap pral akon. E lè w gen le plan de Dieu nan lavi w, sikonstans pa ka echwe w. E m mande tout moun ki la, m vle w konn sa, gen de gwoup de moun anndan legliz. Gen yon premye gwoup de moun, m pran gwoup moun sa yo an premye, se ki moun ki tande yo di Jezi, l ap bay pen, l ap bay pwason, epi yo kouri vin chèche pen ak pwason. Bondye beni legliz la. Men gon gwoup de moun, se pa pen ak pwason li vin chèche nan men Bondye, se vi l li vin lage nan men Bondye. Bondye beni legliz la. M genlè pa gen moun ki konprann sa m di a. Bondye beni legliz la. Ou genlè pa konprann sa m di a. Bondye beni legliz la. Ban m redi l ankò. Mwen di w ke gon moun k ap chante nan yon koral, yo ka gade l sou kote, li vire do l, li kite koral la. Paske se yon bagay li te vin chache. Gen moun pandan l anndan koral la, nou mèt fè tripotay sou li, nou mèt pa vizite l, nou mèt pa zanmi l, nou mèt pa ba l lamen, nou mèt avè nou kèlkeswa sa nou fè l, nou mèt gade nou di l pa nan kategori zanmi nou, l ap ret la, paske se levanjil li vin fè, se nan levanjil la l ap mouri, se ak mikwo a l ap mouri, se nan koral la l ap mouri, se nan atò a l ap mouri, paske l dans le plan de. E sa k fè gen moun, w ap wè yo strong nan levanjil la, gen moun k ap di, Sè Michel, pou sa w pase, kòman w fè la toujou? Ban m di w yon bagay, se lagras ki kenbe. Gen moun ki la, si Bondye pa t avè w, ki kote w ta ye? Otè a chante l di, ki kote m ta ye si lesyèl pa t pou mwen? Mwen ta peri deja si lesyèl pa t pou. Men gon dezyèm bagay m ta renmen legliz la konprann, lè Bondye fin fè yon plan pou ou, epi m konsidere le plan de Dieu se kòmsi yon mezon l ap konstwi, e lòske w ap konstwi yon mezon, la premyè choz ou fè, ou mete yon plan. Dezyèm bagay ou fè, ou fè yon asanblaj de materyo. Aswè a la, ou gen dwa pa renmen levanjil sa m pral ba w la, men pran levanjil sa tankou yon medikaman, fè wout avè l. Bondye beni legliz la. Gen moun, lè Bondye fin fè yon plan pou li, Bondye chache materyo pou l met nan lavi l. Bondye beni legliz la. Lè m ap pale de materyo, m vle pale de fwi de lespri. M ta renmen pèp la konprann sa avè m. Bondye beni legliz la. Sèvitè, gen moun, plan kay lavi l gentan fin planifye, men Bondye gon materyo l poko jwenn anndan l, epi pou Bondye fini ak konstriksyon an. Ou gen dwa pa di amèn, ou gen dwa fache, ou gen dwa pa dakò, men m ap di sa, gen yon moun k ap gade m la, an verite si pou delivre fò w kite maledve. Ah, ou pa dakò, ou pa dakò, Bondye beni legliz la. Ah, ou gen dwa pa dakò avè m. Gen moun, ban m di w yon bagay, gen moun anndan plan lavi w, pandan Bondye, amèn wi, l ap prepare w. Gen moun pitit, Bondye p ap delivre w pandan w pa respekte moun. Bondye p ap, gen moun, Bondye ba l yon sèl chanm kay, li pa ka di moun bonjou, li pa ka adore, li pa ka met ajenou, li pa ka vin legliz, li vin nan 40 lan twòp, paske l gen yon sèl chanm kay. E si Bondye ba w yon chato, Bondye beni legliz la. Gen moun ki la, Bondye ap chèche materyo pou l prepare w, paske gen yon kote Bondye pral avè w, fòk Bondye fòme w, fòk Bondye ba w imilite, fòk Bondye ba w yon levanjil anndan w. Lè w beni pou w konnen pou w beni moun, lè w beni pou w konnen pou w ede moun, lè w beni pou w konnen pou w respekte moun. Gen moun ki konprann kay se lavi, gen moun ki konprann machin se lavi, gen moun ki konprann lajan se lavi. Se moun dabò, se la prezans de Dye dabò. Si w pa dakò pou Bondye met materyo anndan w, Letènèl p ap delivre w. Gen moun k ap di sa evanjelis la vin di m aswè a la, apa evanjelis la mande m pou m gen lè fwi de lespri pou m beni. Ban m di w yon bagay, lè w gen lè fwi de lespri, ou pa bezwen fòse, ou pa bezwen goumen, ou pa bezwen batay pou w beni, w ap gade w wè w ap beni. Ban m di w yon bagay, pa fè levanjil menm jan ak tout moun. M vle w vini pou sove. Lè w fin sove, Bondye ap beni w. Èske pèp la konprann sa m ap di aswè a la? Lè w fin sove, Letènèl ap beni. M sonje, m jèn gason, Letènèl rele m pou m fè levanjil. Pandan m ap preche levanjil, epi Bondye ap prepare materyo pou mwen. Lè m di materyo, gen moun ki panse se yon maten l ap leve epi l gen imilite. Gen moun ki panse se yon maten l ap leve epi l wè ke e li gen youn nan fwi de lespri yo ki se lajwa. Non. Ban m di w, gen bagay pou posede l, gon etap pou pase. E gen moun, gon kriye yo te kriye, kriye sa a se te yon kriye senp li ye, se prepare Bondye t ap prepare yo. Gen moun ki la, gon moun ki te di w p ap janm anyen, m di w pa touye tèt ou. Moun ki te di w p ap janm anyen an, se vre l te gon ògèy anndan l, men ou ta prepare. Gen imilyasyon w pran, imilyasyon sa a nan plan Bondye wi. Gon moman w pase w ap soufri, Letènèl konnen fòk ou te soufri, fò w te pase la. M gon tonton m ki di m rantre Sendomeng pou m kapab vin nan inivèsite l ap ede m. M ap di w lòm ap kòmanse avè w men l p ap fini avè w. Malè a moun ki di apre Bondye se entèl, pa gen avan Bondye, pa gen apre Bondye, p ap janm gen avan Bondye, p ap janm gen apre Bondye. Menm yon moun k ap ede w, k ap sipòte w, se pou di mèsi Bondye dabò, apre sa pou w remèsye moun nan. Lè w nan plan Bondye pa gen moun Bondye pa ka itilize. Epi lè m rive Sendomeng, Epi tonton m nan mete m nan chanm. Lè l fin mete m nan chanm nan epi l prepare, li pati, l vwayaje. Lè l vwayaje, epi li kite m nan yon chanm, m pa gen pèsòn. M ta renmen gen moun k ap tande sou entènèt anndan 40 jou a. Si w t ap fè levanjil nan jwèt, fè yon levanjil serye, tande. Bondye beni legliz la. E m ap di w, Jezi se moun tout moun ki pa gen moun yo, tande. Jezi se fanmi tout moun ki pa gen fanmi yo. Lè tout moun abandone w, Jezi kanpe avè w. Lè tout moun bliye w, Jezi kanpe avè w. Gon maladi w ka fè, mari w ka dekouraje, men Jezi p ap janm dekouraje. Epi pandan m nan ti chanm nan, m kòmanse ap soufri. Epi m kòmanse gen ti kòb nan men m. Pandan ke m gen kòb nan men m, epi kòb mwen vin fini, m kòmanse ap fè jounen san manje. Men youn nan bagay m renmen nan Bondye, mwen ka grangou, men gras anndan m nan pa ka fini. Bondye beni legliz la. M ka soufri, men gras anndan m nan, li p ap janm fini. M mande tout moun k ap gade sou entènèt la, m mande tout moun ki ta Ayiti ki t ap swiv, m mande tout moun ki ta Kanada, Lafrans, Etazini, menm si w pa ta ko gen kat travay, m ta renmen w fè w fèmen zye w pou w ouvri de bra w devan Bondye. Amèn, alelouya. Amèn. M pa konnen. Gon tèks chante l di, Ou se. se fòs mwen lè kè m kase. Ou se trezò m ke m ap chèche. Ou se tout pou mwen. Gon kote yo te Aaron konn, li di mwen te jwenn yon bijou presye. Si m kite ou m ap egare. Ou se tout pou mwen. Pastè Max ou chita la, se gras k ap mete w chita. Pastè Bremeis ou chita la, se gras k ap mete w la. Tout moun k ap tande m la, amèn. Ou pa t anyen, men Jezi transfòme w. Mizè w pase yo, yo pa anpeche w woule yon bèl machin jodi a. Gen moun anvan l woule bèl machin sa, li te ret kay yon moun, yo pase sou li ak pipi, yo joure l, yo ba l desansyon. Amèn wi, sa sa fè m si wout la move, menm si gen move pa, se Bondye k trase wout la. M ap kriye, plan papa m bon pou mwen, m ap soufri, plan papa m bon pou mwen. Yon sèl bagay mwen konnen, fòk sa chanje. M p ap dekouraje menm jan otè a di, m ap toujou ret ap pri. Pandan m nan chanm nan, m gen gras Bondye anndan m, men grangou ap touye m. Pandan grangou ap touye m, m gen de twa mesye k planifye, yo di m ann al travay. Lè m al travay, nèg yo fè yon plan pou mwen Sendomeng, nèg yo fè m monte 80 sak siman nan katriyèm etaj. Ha! Bondye beni legliz la. M gwo nèg, m pa abitye travay, men nèg yo mare yon konplo sou do m antre yo, yo di n ap touye misye jodi a. Epi lè m fin travay, epi m rantre lakay mwen, epi m ap soufri pandan anviwon 15 jou a 22 jou m ap travay. Pandan m ap travay, yo peye m yon ti kòb, epi m pran 500 peso, epi m al achte yon ti recho. Lè m al achte recho a, epi m rantre anndan yon chanm, epi m kòmanse fè manje. Ban m di w yon bagay, m pa di l pou tout moun. E pa tout kote w rive ou wè Ayisyen pou kè w kontan. Gen moun, gen Ayisyen se mechan yo ye. Gen Ayisyen se kriminèl yo ye. Gen Ayisyen k pa konnen pandan nou Etazini, m p ap jete w, amèn pou yon panyòl. M p ap jete w pou lòt nasyon. Nou gen menm san, nou soti menm kote. E si y ap mete nou deyò, n ap tounen menm kote. Sispann fè egoyis ak frè w. Pandan m kòmanse fè manje m, epi gen yon Ayisyen k parèt sou mwen. Li di, Moreno, m pral pot plent pou ou. Epi rapidman l al kot mèt kay la. Malgre m peye kouran wi. Li di mèt kay la, Moreno sa l ap fè manje e sou kouran. E yo fè m peye kouran chak semèn. Men yo pa dakò m fè manje. Epi madanm nan vini. Madanm nan di m l ap rele lapolis pou mwen. E m pa t ko pale espanyòl byen. Grangou ap touye m, fòk mwen fè manje. Epi nan sware sa m fè, m leve nan nwit lan, epi pou m fè manje. Pandan m leve nan nwit lan, gade dòmi nan je m, mwen grangou. A minwi m met chodyè m nan dife. Pitit, lè yon moun di l lage deyò, li lage deyò wi. Gen moun tout sa l fè l pa ka detwi w. Li fè maji l pa ka detwi w. Li pale w mal li pa ka detwi w. Ayisyen lè l lage nan kò w l ap chache w wi. Misye pa dòmi 1 è di maten, 1 è edmi di maten misye ap veye wi. Misye di m pran sant yon bagay, bagay sa se yon bagay ki jan se yon manje w ap kwit. Ouvè pòt la ban m gade. Bondye beni legliz la. Misye di lè m te Ayiti, se nan bagay kouran m te konn travay, w ap fè manje. M oblije dekonekte recho a. Epi, amèn wi, m dekonekte recho a, tout manje a te gon dlo ladan l. Demen si Dye ve, m al pran manje pou m manje. Epi m jwenn manje a si, paske, amèn wi, dlo dòmi ladan l. Men m pa janm dekouraje. Se vre m pa gen manje pou m manje. Se vre m pa gen dlo pou m bwè. Se vre m pa gen manman k panse avè m. Se vre m pa gen papa k panse avè m. Men m gen yon moun ki chita nan syèl la. Yo rele l Lepè, yo rele l Lefis, yo rele l Lesentespri, yo rele l le Lion de la tribu de Juda, yo rele l le Roseau de David, yo rele l l'étoile brillante du matin. Sa ka rive manje m bloke, men gras Bondye anndan m pa bloke. M di bon, m pral fè yon lòt teknik. Bondye beni legliz la. Mwen di m ap leve pita. M leve pita. Kounye a m leve a 2 zè di maten. Lè m leve a 2 zè di maten, epi m di m ap kite manje a chèch. Epi pandan ke m ap kite manje a chèch, dòmi pran m. Lè m leve, m jwenn manje a tèlman boule, kay la manke pran dife sou kont mwen. Bondye beni legliz la. Epi demen si Dye vle m leve, m pran graten boule m, m pran diri m, epi li pa menm byen kwit. Bondye beni legliz la. Men youn nan bagay m renmen, gras Bondye pa t janm soti anndan m. Epi pandan m ap travay a mesye yo, nèg yo ap fè plan. Epi m gon pastè m t al preche nan yon legliz pou li. Epi pastè a te Etazini, e pastè Cadet Jean Inel. Epi l rele m, li di, Sèvitè, yo di w te vin legliz la, yo di ke pèp la te beni. M ta renmen pou w tounen ankò pou vin ban m yon semèn. Bondye beni legliz la. Pitit, lè w ap travay pou Bondye, menm si w ap. soufri, travay pou Bondye. Menm si ou grangou, travay pou Bondye. Menm si ou poko jwenn travay, travay pou Bondye. Pèp la pa avè m. Ban m redi l ankò. Menm si ou grangou, travay pou Bondye. Menm si w ap soufri, travay pou Bondye. Menm si w pa gen anpil lajan, bay ofrann pou Bondye. Menm si w pa gen anpil lajan pou anvlòp, fè yon jès pou Bondye. Paske gen bagay pou Bondye fè pou ou, fò w dakò pou soufri pou li. M al nan legliz la, m kòmanse preche, moun ap beni, m ap preche tou grangou. Bondye beni legliz la. E sa k fè m ap di w yon bagay, pa fè pou tenten, pou tenten, pou tenten pa fè w fè tenten. Pou lè Bondye leve w, pou w ka gad mechan nan je, pou w ka gad ipokrit la nan je, pou w ka gad moun ki t ap pale w mal la nan je. Paske kanmenm, menm si Bondye pa leve w jodi a, men l ap leve w demen kan. Levanjil ap preche, gras ap tonbe. Epi gon sèvitè m te priye pou li. Lè m te fin priye pou sèvitè a, li te yon enjenyè, epi l jwenn yon djòb nan fè wout Sendomeng. Sèvitè a gen kòb nan men l. Sèvitè a vin kote m. Li di, Sèvitè, m ta renmen fè yon ti pale avè w. M di, Sèvitè, m pa rekonèt ou non. Li di, Mwen se entèl, entèl, entèl. Men ou t ap preche yon revèy nan yon zòn, epi ou te priye pou mwen, epi m jwenn travay. Jodi a la, m pral achte yon tè pou demi milyon peso. Men m ta renmen vin kote w, epi pou m fè yon priyè pou mwen, pou w beni m nan pwojè m nan. Bondye beni legliz la. Mwen di w yon bagay, Gras k anndan w lan, li ka ba w kay, li ka ba w machin, li ka ba w rezidans. Pa gen anyen gras anndan w lan pa ka ba w. Paske la grâce de Dieu, li pa gen li. M gen gras la, m pa gen lajan. Epi m mande pastè a pèmisyon. M di sèvitè w mèt vin kote m. Lè sèvitè a vini, m wè sèvitè a vin avèk yon anvlòp kòb. Lè l vin avèk anvlòp kòb la, men m santi ke, m di, a, sèvitè a vini pou m ka priye pou li, pou l kapab achte tè a. Epi m rale Bib mwen, m rale chan desperans mwen, epi m rale kantik mwen pou m kòmanse chante. Pandan ke m kòmanse chante, epi m wè sèvitè a, ondirè pa swiv mwen, epi m wè sèvitè a rale lajan yo, yon pakèt lajan wouj li kòmanse konte. M wè l di 1000 peso, 2000 peso, 3000 peso, 4000 peso, 5000 peso. Lè l rive sou 5000 peso, m di, mesye, m te panse sèvitè a genlè t ap met ti kòb sa a sou kote pou l fè m kado. Men lè m wè l rive sou 5000 peso a, m wè m pa nan lajan. Bondye beni legliz la. Paske m di sèvitè a pa ban m tout lajan sa. Bon sèvitè a gate bagay la, li chanje l kounya. Li di 6000 peso, 7000 peso, 8000 peso, 9000 peso, 10 000 peso. Lè l rive sou 10 000, m chanje ide m nèt. M di sa se kòb tè a k ap konte. Bondye beni legliz la. Sèvitè a ale, li di 11 000, 12 000, 13 000, 14 000, 15 000. Lè l rive sou 15 000, m vrèman deside pou m kontinye priyè m, paske m panse l p ap fè jès sa avè m. Sèvitè a touye m nèt. Li mete 20 000, li mete 25 000, li mete 30 000, li mete 35 000. Lè l rive sou 35 000, epi l foure l nan yon anvlòp, li di, Sèvitè, kenbe kòb sa. M di, Wi, sèvitè, mwen kenbe l. Èske se pou tè a? Li di, Non, se pa pou tè a. M pa mache avèk kòb tè a la. Bondye beni legliz la. Sa se sa Bondye met sou kè m pou m fè w kado, sèvitè. Bondye beni legliz la. Mwen te gen gras, m pa t gen lajan. Èske w ka frape men w pou Bondye? M te gen gras, m pa t gen lajan. Men Bondye ban m lajan. Aswè a m deklare, tout moun k ap gade sou entènèt la, tout moun ki chita la, pandan w gen gras la, ke Bondye ba w lajan. Ou genlè pa dakò. Ah bon, fò w leve kanpe. Fò w leve kanpe. Di se pou m beni dans le nom de Jésus. Fò w mache nan sal la. Ede m di se pou m beni. Bon pastè, pastè, fò w woule yon djòfè dans le nom de Jésus. Fò m beni, fò m gon bèl machin, fò m gon bèl kay. Lemonn se pa lakay mwen, se vre. Men fò m beni sèvitè. Si paran an ka gon bèl machin, mwen menm fò m gon bèl machin. Si paran an ka gon bèl kay, men mwen menm fò m gon bèl kay. Paske la grâce de Dieu l pa gen li. Ou mèt chita. Bondye beni legliz la. Lè sèvitè a fin ban m lajan, m pa gen pou jan m priye. Bondye beni legliz la. Bondye beni legliz la. M gon fòs pou m priye. Bondye beni legliz la. Ou wè jan m ye la, m poko janm achte yon kostim met sou mwen. Bondye k fè l. Bondye beni legliz la. Gen bagay Bondye fè pou mwen, gen moun ki eto. Kounye a la. Tout nèg ki te konn ap travay konstriksyon avè m yo, yo wè m ap vini, yo panse se konpayi konstriksyon an. Gen moun ou wè l chita la a, destinasyon l pa la, Bondye pral lwen avè l. Gen moun kote w wè l chita, li pa vini pou l rete, men Bondye ap fòme l pou l fè yon travay avè l. Yon bagay m ap di w, ou te konnen ipokrit toujou visye? Ou pa di m amen, m ale. Bondye beni legliz la. Mwen di w moun k ap pale w mal yo, y ap tann pou w beni pou yo mande w. Moun ki te di w p ap janm anyen yo, ye yo k ap. plis transfè. Paske moun k ap fè ipokrit la, ladann li toujou visye. M pa ret ak lajan m. Epi nèg ki te fè sa, epi m parèt, m di misye ann al nan makèt non. Misye tonbe ri, li panse m pa ka mennen l nan makèt. Bondye beni legliz la. E kounye a li machin frete, Bondye beni legliz la. Ou genlè pa konprann, mwen di w konsa, gon lè k rive, ou te konn ap pran Uber, gon lè k rive ou te konn ap mache apye, gon lè se pou gon machin 2023 nan men w pou di m pa anvi woule machin sa, se pou m woule yon lòt. Si payen ka beni, ou menm tou fò w beni. Gon moun k achte yon ti kay, yon kay 4 chanm, gon lè k rive, se pou chanm yo twò piti. Ou gen zanmi pou resevwa, ou gen fanmi pou resevwa. Se pou Bondye chanje yon kay, se pou l ba w yon kay ki gon 8 chanm ou 10 chanm. Si Bill Gates beni, fò w beni. Si Trump beni, fò w beni. Si Wyclef gen lajan, fò w beni. Fò w gen lajan, pitit. Lè m rive nan makèt, m gwo nèg, yo konnen m gen lajan. M ouvè kò m di misye kòmanse achte. Misye kòmanse achte. Ey, moun ki te konn ap pale w mal, yo pa pale yo mal tou. Lè w beni, pa kritike yo. Lè w beni, pa fè yo malonèt. Se pou yo manje nan lajan Bondye ba w menm. Se pou yo dòmi nan kay Bondye ba w menm. Se pou yo monte machin Bondye ba w menm. Bon, si w kapab siyen nan Biden pou yo menm. Se pou yo rantre pou vin wè, pou yo vin wè menm sa Bondye fè avè w. Lè Bondye di wi, pèsòn pa ka di Moun kache plis anndan makèt la e misye wi. Misye pat zanmi m li vin zanmi m wi. Misye ankò m al achte recho, m fè l pot recho a, Bondye beni legliz la. Bondye beni legliz la. M fè l pot tòk lan, Bondye beni legliz la. Premye manje m kwit nan recho a, m fè misye kwit li ban m. Bondye beni legliz la. Gen moun k ap imilye w, se pa ou l ap imilye, se sitiyasyon an l ap imilye. Lè Bondye beni w, l ap achte figi w. Ou genlè pa avè m legliz la. Legliz la pa avè m aswè. Gen moun ki la, yo pa konn non w, men gon lè k rive, y ap rele w mesye entèl, madam entèl, frè entèl. Bon, gen moun ki pa konn nimewo w, li gen pou l chache nimewo w, paske ou gen pou beni. E pandan m pral fini, m deklare sa sou lavi w, ke Bondye pete pòt la, ke l mete w deyò. Ay, m deklare aswè a, ke onksyon benediksyon tonbe sou ou. Bon, fò w leve kanpe, anvan m tèmine, sèvitè, ou mèt pran kòbèy la, nou gon fon priyè. Amèn, alelouya. Alò, Salomon te rive yon kote, pandan Salomon ap lapriyè, Bondye te di Salomon ki sa l bezwen. Salomon pa t mande pil bagay byen materyèl. Men Salomon se youn nan òm de Dye atravè Labib ki gen plis mwayen ekonomik. Mwen menm aswè a, pandan w leve men w, m ap deklare sa sou lavi w. M pa t mande Bondye pou l ba w lajan pou w imilye moun, men se pou Bondye ba w lajan pou w ede moun. Se pou Bondye ba w lajan pou w sipòte moun. Se pou Bondye ba w lajan pou w ede moun ki pa kapab yo. Leve men w kriye anmwey Letènèl o! Mesye, m bezwen tout moun k ap swiv mwen sou Facebook la, tout moun k ap swiv mwen sou entènèt la. Nou pral fè yon ti jès la. Ou mèt fè l avè nou. Fè yon ti vire, fè yon ti mache. Di lajan mache dèyè m dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Fò mache non, fò mache. Lajan mache dèyè m dans le nom de Jésus. Kay mache dèyè m dans le nom de Jésus. Rezidans mache dèyè m dans le nom de Jésus. Paspò ameriken oubyen m pa konnen, citizen mache dèyè m dans le nom de Jésus. Leve men w kriye alelouya. Leve men w di vle pa vle m ap pase kanmenm. Dakò pa dakò m ap pase kanmenm. Rele anmwey Letènèl o! Leve men w mennen m nan lapriyè. On moun ki gon kouzen w k ap soufri, di l branche nan karèt lan. Bondye beni legliz la. E m ap la nan dènye jou a. Menm si nou pa ta envite m, m ap vin la m chita dèyè a. Gen moun fòk yo temwaye. Bondye beni legliz la. A ou genlè pa dakò avè m legliz la? Bon gen moun, gade, lè w ap temwaye, e pastè dènye jou a se mayo k ap mete. Ok, mayo k ap mete. Prepare mayo dènye jou a pou vin temwaye dans le nom de Jésus. Gen moun, e yo va lann mwen la achte yon lòt soulye pou vin temwaye, paske lè Bondye di wi pèsòn pa ka di non. Kriye alelouya! Kot moun ki gen fanmi ak yo, rele yon fanmi, di gon sous k ap koule pa bò isit nan 40 jou sa. Gen chenn k ap kase, gen wòch k ap woule, gen kòd k ap kase. Bondye beni legliz la. Leve non, je lève mes yeux vers les montagnes, d'où me viendra le secours. Le secours me vient de l'Éternel qui a fait les cieux et la terre. Le rocher des siècles, vainqueur des nations, mèt tout mèt, chèf tout chèf, enbleman pwostène devan majeste beni w. Aswè a Seyè, men pèp ou a, alelouya, ki vini devan le twòn, yo vini Seyè, gon bagay yo bezwen. Seyè, nou santi aswè a, ou lage onksyon anndan nou, se onksyon de sous de benediksyon. Nou pa vin mande yon kay, nou pa bezwen yon chanm kay, nou bezwen yon kay pou nou ka beni lòt moun. Nou bezwen yon kay pou lè pastè ap fè revèy, pou n ebèje moun. Bondye beni legliz la, alelouya. Resevwa l. Nou bezwen machin, alelouya. Seyè, pou yo di se ou menm ki konn beni. Nou pa sèlman pral nan syèl, men fòk beni etan sur cette terre. Nou bezwen gras pou fanmi beni. Nou bezwen gras pou tonton beni. Nou bezwen gras pou, amèn wi, matant beni. Gen moun ki la, li t ap mande yon timoun, Seyè. Si se volonte w, pa sèlman bay yon timoun, men ba l plizyè pou l beni, pou l rasazye, dans le nom de Jésus. Gen moun ki te gon vant fè mal, Seyè. Li bezwen gerizon. Aswè a m pa bezwen sèlman yon gerizon, men m bezwen yon moun ki di, non sèlman vant fè mal la geri, men tansyon an geri, men sik la geri, men amèn, fibwòm nan geri, men enfeksyon an geri, e m p ap janm malad ankò, dans le nom de Jésus de Nazareth. Seyè, gen bagay nou pa mande, paske n pa konnen yo, men ou menm ou konnen yo, Seyè. Fè yo pou nou tanpri. Beni chak lidè legliz la. Beni pastè Divra. Beni pastè Bremeis. Beni pastè Makadòf. Beni lè mizisyen. Beni lè koris. Beni chak manm legliz la Bondye. Ki pèmèt aske kanaval sa kapab reyisi. E Seyè, m ap vin chèche, alelouya, temwayaj yo nan dènye jou a, Seyè. Paske nou kwè gen moun k ap pral temwaye, Seyè. E nou kwè gen temwayaj k ap download. Nou kwè sa, nou priye nan non Pitit ou Jezi. À lui seul soit la gloire, l'honneur et la puissance au siècle des siècles. Amen. Frape men w pou Bondye. Frape men w pou Bondye. Frape men w, frape men w, frape men w, frape men w. Wi, alelouya. Leve nou pou la bénédiction. Alléluia. Psaume 34, verset 8. L'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le craignent. Il les arrache au danger. Que le Seigneur vous garde. Que le Seigneur vous protège. Que le Seigneur vous sanctifie. Se pou gras Papa, pou Pitit la, konsa Sentespri a bare w, kache w, kouvri w, sere w, pa sèlman pou aswè a, men jiskaske Jezikri va retounen. Allez en paix, Dieu vous bénisse.